Bonjou, bonswa tout fanatik Jounal Sans Limite. Nou kontan antre lakay ou pou n pote enfòmasyon pou ou. Donk avan nou avanse, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou silvouplè. E nou gen 2 dosye pou n pataje avè w. Gen youn se yon bòn nouvèl, gen lòt la se yon movèz nouvèl li ye. Donk n ap avanse avèk bòn nouvèl la. Kote lapolis nan vil Okay mete men sou 7 bandi ki swadizan se yo menm ki ta asasinen Madoche Waniak. Bon, pou n pale w de Madoche Waniak, Madoche Waniak se yon jèn demwazèl ki apèn gen 14 an e kote bandi te kenbe l nan mèkredi 22 oktòb la, mèkredi 21 oktòb lan, e yo t ap mande l telefòn li nan mèkredi swa, yo te mande l telefòn li, li te refize bay li. Bon, nou konnen se yon timoun, li te gen dwa refize bay li, li pa t konn kisa ki te ka dèyè l, paske li pa gen ase panse menm jan yon granmoun pou l te kouri bay telefòn nan epi l pa t pèdi lavi l. Donk, bandi yo pa t fè de lòt travay, se te pete bal sou li paske li pa t bay telefòn li. Sa te pase Okay, nan vil Venè, nimewo 1. Donk, nou menm, e lapolis nan vil Okay pa t chita rete gade sa, paske yo te di, ou konnen misyon komisè di gouvèneman nan vil Okay la, komisè a ki se Orival, komisè gouvèneman ki se Ronald Richemond, li menm yo te di travay yo se pou yo sèvi popilasyon yo, pou yo wè kòman yo kapab detwi afè bagay bandi sa, ensekirite k ap vale tèren an. Donk yo menm yo pa t chita konsa paske nou wè gen plizyè fwa bandi yo arive mete men se nan vil Okay sa pase. Donk nou menm nou di bravo ak lapolis nan vil Okay, nou di bravo ak komisè a paske yo ap fè yon bon travay. Donk si tout komisè, si tout polisye nan te menm jan avèk nan vil Okay, mwen panse omwen peyi a ta omwen rale yon souf paske lè ke zòn nan li gen ensekirite, bon nou pa fin di gen ensekirite a 100 pou 100, men nou wè polisye nan vil Okay ap mennen yon gwo travay, y ap fè yon gwo travay pou popilasyon an. Kote yo ta rive mete men sou 7 bandi sa yo, daprè komisè di gouvèneman Ronald Richemond, genyen 3 nan bandi sa yo, nèg sa yo lapolis t ap chèche yo deja, nèg yo te gen gwo pwoblèm a lapolis, nèg yo se bandi ki koni deja, donk ki t ap bay zòn nan anpil pwoblèm. Donk lapolis tou arive mete men sou 7 nèg sa yo, genyen lòt 4 yo, e daprè enfòmasyon yo genyen, donk y ap poze yo kesyon pou yo konnen kòman sa arive fèt, bon, donk nèg sa yo nan men lajistis la pou le moman. Donk, Che Waniak se yon jèn ki gen, se yon demwazèl ki gen 14 an, li nan akademi Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, donk se yon timoun omwen nan kèlke ane ankò petèt ki te ka, moun te ka wè a lechèl entènasyonal, moun te ka wè k ap sèvi peyi l. Donk vakabon arive, bandi arive retire lavi l poutèt yon senp ti telefòn, daprè coach li ki se Gilles Pierre Dieuseul. Donk li di se yon jèn demwazèl, se yon milye defansif li ye, donk se yon timoun ki twòp, ki trè pwomete. Donk nou menm n ap ret tann pou n wè èske kisa lajistis ap di avèk 7 bandi sa yo, èske yo ap jwenn rès yo, paske nou konnen bandi se yon gwoup yo fè, se tèt yo met ansanm pou yo fè zak nan peyi a. Donk nou menm n ap ret tann èske lapolis ap mete men sou rès yo, men sèl sa nou konnen lapolis nan vil Okay e komisè nan vil, komisè vil Okay la, yo menm nèg sa yo, yo di yo gen misyon pou yo pwoteje popilasyon yo, pwoteje pèp yo. Donk yo arive retire lavi jèn demwazèl sa. Donk nou pa konnen kisa l t ap devni demen, kòman l te kapab itil fanmi l demen. E nou te konnen deja ki kòman sa te pase nan dat mèkredi a, kote Madoche Waniak te pèdi lavi li poutèt yon senp ti telefòn. Yo pa t menm gentan rive idantifye bandi ki te tire l yo a. Sa te pase mèkredi, mèkredi ki te 21 oktòb lan. Donk yo pa t menm gentan idantifye l. Donk nou wè lapolis p ap chita, li nan mwens ke 24 èdtan pou wè lapolis gentan rive mete men sou 7 nèg sa yo. Donk ki swadizan di yo sispèk, ki swadizan di se yo menm ki ta retire lavi demwazèl la. Donk nou menm nou wè se yon gwo travay, nou di bravo avèk lapolis. Donk n ap ret tann pou nou wè kisa lapolis ap kontinye fè, kisa, èske lòt polisye ki nan lòt depatman yo, èske yo p ap pran sa kòm yon egzanp yo menm pou yo di misyon yo se pou yo travay, pou yo wè kòman kapab sa ye. Dezyèm dosye nou te genyen pou ou, se yon jèn gason ki pèdi lavi l nan zòn Petyonvil, ri Panamericaine et Rebecca, nan komin Petyonvil. Donk kòman se bandi ki arive tire l, nou wè zak sa li menm bagay la li toupatou, bagay ensekirite sa l ap vale tèren toupatou, se chak jou nou tande gen yon nouvo ka, chak jou nou tande gen moun k ap tonbe. Donk nou menm nou pa konnen ki kote peyi sa prale, kisa peyi sa ap devni, paske bagay la li vrèman konplike, li vrèman tris pou wè se konsa pitit peyi ap tonbe. Donk moun nan pa malad, yon jèn gason yo di ki te gen ti biznis li ki t ap degaje l, se yon jèn ki trè koni nan zòn nan, misye rele Ronald. Donk pou wè li arive pèdi lavi li nan zòn Petyonvil, bagay la li vrèman konplike, kote li kite fanmi l, donk li kite fanmi l an dèy, donk li pa t malad, kounye a la pou wè pou yo jwenn lajan pou yo pral nan fè antèman, kote se bandi ki retire l, pandansetan yon peyi pa ka fonksyone konsa, tout nèg yo se mache radote, fè bri tout kote nan radyo. ap chèche pouvwa, ap pale de bagay eleksyon, ap pale de kraze brize, ap pwone manifestasyon, nèg ap jere manda. Donk ou pa konnen ki kote peyi a prale, divizyon toupatou. Donk nou menm nou pa ka viv nan jan de sitiyasyon sa paske bagay la li pa ka mache konsa. Moun ap tonbe toupatou, jèn ap tonbe, granmoun ap tonbe, e malere malerèz ap tonbe. Bon donk nou wè kòman peyi a ye, peyi a vin tounen yon chan batay, peyi a vin tounen yon kote se krim sèlman ki genyen. Donk pa gen ankenn bagay sosyal k ap fèt. E nou te wè gen baz gang ki te di yo met tèt yo ansanm, nou wè sa a te kòve nan tèt yo t ap pase pèp la, kote baz, ou ki kote baz gang te ka mete tèt yo ansanm lè yo gen zam nan men yo, yo pa remèt zam, nou gen nèg ki di yo ap fè dezameman, an palan Jean Renel, Dorcéna k ap fè dezameman, ou pa janm tande kote nèg la pran e fè bandi depoze zam vre, donk ou wè se toujou kòve y ap fè. Mache fè pwopagann, fè kòb sou tèt pèp la, nèg la nan pòs, ah, bon, donk bagay la li vrèman konplike, nou menm nou pa wè kisa pou n fè ankò paske jan ke jèn ap tonbe, jodi a se entèl, demen se yon lòt, ou menm sa gen dwa rive menm ou menm ou viktim, depi w nan peyi Ayiti, lavi w pa asire, depi ke w ap viv sou tè, sou ti bout tè Ayiti sa, lavi w pa asire, ou pa konn kilè w prale paske bandi, se bandi k ap kontwole lavi w, e nèg yo pa janm di anyen nan peyi a, ou wè se goumen tout lasent jounen, donk nou menm nou pa ka viv konsa. Donk nou menm, sèl sa nou di, nou di bravo avèk lapolis Okay. Bon, si yo kenbe konsa, si yo kontinye ap retire e ap detwi bandi konsa, ap mete anba kòd konsa, donk nou menm nou pa di se mete anba kòd senpleman, paske nou konn kijan peyi sa ye, ou gen dwa arete nèg la jodi, epi lè l rive nan prizon, gen yon lòt nèg ankò ki fè dosye pou li, epi yo lage l touswit. Donk nou menm nou konnen e konsa peyi a ye, depi nèg la gen ti mwayen nan men l, l ap lage l touswit, paske e nou konnen bandi sa yo, se pa yo gen moun dèyè yo, moun a kòb dèyè yo, yo gen moun k ap founi yo zam, yo gen moun k ap founi yo lajan. Donk ou gen dwa, lapolis gen dwa pa arete yo jodi a la, demen si yo wè nèg la li nan lari, yo di w konsa li inosan. Donk peyi a li pa gen jistis vre, depi w mouri se pou de toujou w mouri, se pou fanmi w mouri, se fanmi w k ap pèdi, se zanmi w k ap pèdi, se pitit ou k ap pèdi. Donk nou konnen kòman peyi a ye, e si nèg yo pa, e si nou pa leve kanpe, donk pou nou di peyi a pa ka viv konsa, nou menm se nou menm k ap viktim, donk fòk nou leve men nou, fòk nou leve kanpe pou nou di peyi a pa ka mache konsa, fòk Leta di yon mo, fòk opozisyon an di yon mo, fòk sektè prive a di yon mo, fòk tout moun nan peyi a mete men nan pat la pou nou wè kòman nou kapab retire peyi a paske bagay la li vrèman konplike. Ou remake yon jèn demwazèl 14 an ki gentan entegre l nan foutbòl ayisyèn nan, donk ki ou pa konn kisa l te ka devni demen, ou pa konn kisa li te kapab itil fanmi l, itil peyi l demen, pou wè yon pil vakabon, yon pil nèg san fwa, yon pil nèg ki pa gen konsyans, ki pa wè se pwòp tèt yo y ap detwi, se pwòp pit tè y ap detwi, yo retire lavi l poutèt yon senp ti telefòn, nèg yo gen zam lou nan men yo, donk, e nou pa konprann kijan peyi a prale, malgre bagay la te toujou konsa depi lontan, men nou wè fwa sa bagay la vin pi mal. E ou tande gen nèg ki, e nèg sa yo, yo pati, yo wè peyi, donk yo pa deside fè anyen pou peyi a, donk nou menm, fò nou pran prekosyon avèk nèg sa yo k ap mache fè pwopagann, di se pou nou y ap batay, donk ou tande chak jou nèg ap batay pou pèp ayisyen, batay pou pèp ayisyen, e se pèp ayisyen k ap viktim, ou gen moun k ap batay pou ou, se ou k viktim, se ou k pa ka manje, se ou k pa ka al lekòl, se ou k pa ka al nan fakilte, se ou k pa ka travay, e ou genyen nèg k ap batay pou ou. E nèg ki di y ap batay pou ou a, pitit yo aletranje, pitit yo ap etidye aletranje, fanmi yo aletranje, lè yo malad yo ale aletranje pou yo al viv, epi sèl sa yo di w, y ap batay pou ou, fè kòb sou tèt ou, mennen w al batay nan peyi, e fò al fè manifestasyon, ba w kòb pou kraze peyi a, ba w kòb pou mete enstabilite nan peyi a, donk ou pa konprann kòman, ki kote peyi sa prale, nèg yo ap goumen tribò pa bò, yo ap goumen pou pouvwa, e sa sèlman yo fè, donk ou menm, se ou menm k ap viktim nan peyi a, donk nou menm n ap ret tann pou nou wè kisa Leta ap di, kòm nou wè lapolis nan vil Okay mete avèk komisè di gouvènman Okay la, an palan de Ronald Richemond, li menm li di misyon l fòk li sèvi kominote l, fòk li sèvi komin li, fòk li fè bandi yo depoze zam, fòk li mete yo anba kòd, donk nou menm n ap ret tann, pa sèl mete anba kòd, fòk yo pran nèg k ap founi yo zam tou, paske nèg sa yo pa ka lache zam, se moun k ap pote zam ba yo, si yo gen gwo moun dèyè yo, y ap ofri yo gwo lajan, donk nou menm n ap ret tann pou nou wè kisa sa ap bay, èske, kisa Leta ap di, kisa opozisyon ap di, kisa sektè prive ap di, èske yon jou vre n ap gen yon Ayiti tou nèf kote tout moun kapab viv, tout moun kapab vin envesti nan peyi a, tout moun ka mache san kè sote, donk nan peyi a nou menm n ap ret tann ki jou sa ap rive, paske bagay la li vrèman konplike, moun ap mouri, e yo ap kidnape moun, donk nou remake bagay ensekirite sa, donk nou twouve avè l twòp nan peyi sa, li twòp pou nou nan peyi a, bon pèp ayisyen pa kapab ankò, donk nou menm n ap ret tann kisa, kòman peyi sa ap soti nan sa l ye, paske bagay la li konplike nan men nou, donk nou menm nou pa wè kisa pou n fè, eleksyon pwòch, ou remake, donk nèg yo genlè ap founi bandi zam pou wè kòman yo kapab sòti nan eleksyon, paske nou konnen mouvman eleksyon sa nan peyi sa, se ak gang nèg yo prèske pran pouvwa, nèg yo ap kraze biwo vòt yo, nèg yo ap achte vòt pa anba, donk pou yo kapab gen manda, pou yo kapab piye peyi a plis ke jan yo fè l la. Donk, yo pran Ayiti kòm yon bèf, y ap tete l tout lasent jounen, yo pa kite pou onkenn lòt moun viv, nèg yo pran peyi a kòmsi peyi a se pou yo li ye. Donk nou menm nou pa ka viv konsa, n ap rele, n ap rele anmwe, nou pa ka viv ankò, nou pa ka viv ankò, n ap soufri twòp, fòk yo di yon mo avèk peyi sa, fòk nèg yo wè kòman yo kapab retire peyi a, pou pèp ayisyen wè kòman yo kapab retire peyi a nan men gang sa yo, men vòlè sa yo. Donk genyen gang a vès, genyen gang ki pa gen vès, paske nèg sa yo ki sou beton ki di yo ap fè sosyal la, nèg sa yo ki sou beton k ap friz moun, k ap kidnape moun nan, e pa sèl yo menm pou lapolis ap chèche, fòk yo chèche lòt nèg tou k ap founi yo zam. Donk, e bandi nan vil Okay sa yo ki touye timoun nan. Donk, e nèg sa yo menm deplase, yo prèske pa ka deplase, se nan zòn yo rete, se nan twou yo rete pou yo fè zak yo, se leswa yo mache. Men nèg k ap pote zam ba yo a, nèg sa yo, yo sou moun toupatou, yo gen dwa avè w, yo gen dwa nan mitan w la, epi se yo menm ankò k ap alète gang yo, alète bandi yo, k ap ba yo zam, ba yo kòb. Donk fòk lajistis lonje dwèt sou yo, fòk leta, fòk lapolis mete nèg sa yo anba kòd tou, pou mete yo yon kote, pou yo sispann kraze peyi a, pou yo sispann detwi peyi a, pou yo sispann touye pitit peyi a, paske bagay la li pa ka viv konsa, paske bagay la pa ka mache konsa, nou pa ka viv konsa. Donk fòk gen yon lòt Ayiti tou nèf. Donk nou menm se sa n ap pwone, se sa nou te pote pou ou, se yon bòn nouvèl li ye, kote lapolis arive mete 7 nèg sa yo anba kòd. Nou ta swete lapolis peze nèg sa yo pou fè yo pale, pou di ki kote yo jwenn zam sa, kiyès k ap ba yo zam, kiyès k ap ba yo lajan pou yo fè krim sa, kiyès k ap achte moto ba yo, achte machin ba yo pou yo fè krim sa yo. Epi nou gen lòt move nouvèl nou te pote pou ou a, se jèn gason sa k arive pèdi lavi l, kite fanmi l nan kriye, kite zanmi, kite tout fanmi l nan dèy. Donk nou menm nou, peyi a pa ka viv konsa, moun pa ka ap mouri tribò pa bò konsa, moun yo pa ka ap kidnape moun tribò pa bò konsa. Se sa nou te pote pou ou. Donk nou rete kwè n ap kwaze nan yon lòt ribrik ankò. Se sa n ap mande w, abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou. Donk nou menm depi enfòmasyon tonbe, nou la pou nou chèche l pou nou pote pou ou. Donk nou menm, se sa n ap mande w, abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, pale avè n nan kòmantè. Deja nou di w mèsi paske ou te chwazi rete tande nou.